N a gade Michel Arteta egalman avèk ansyen Arsenal gentan ap win. Gabriel Heinze, donk ki fè pati de staff teknik ekip Arsenal la. Donk, fèt pou bò kote ekip. Mwen radyo sa yo m pa konprann yo kounya. M al chache volume se pòs ki chanje. Pale de Mèt Roland Imelus, Santi m kòmanse fèb. Donk, travay enpekab, kolosal. Ay, ay, ay. Ti Dòd! Men wè Dòdon! Depatman fyè de ou, e donk tout paran fyè de lekòl ke w ap dirije a ki se IMAS, enstitisyon miks. Kote w ye la? Men menm lè a. Vin ak ti manje a mwen silvouplè. Men ap vini. Ay ti nonm sa si m okipe y. Sofi touye m. Men. E pa pou dat m ap rele w la non. Konbyen rèl ou gentan fè? M ba w 6 kout rèl. 6 kout rèl. Ou pa konn Ti Dòd! Si w anmède m Ti Dòd, m ap koupe tèt w la. Epi m toute w la. On pye bannann. On pye bannann. Deja tou gon trafik dwòg nan de k ap fèt, trafik ògàn pou si vann kè a moun. M ap tou vann kè w. God have mercy upon us. Moun ou man gon senti m ap ba w youn. Anmède m pou wè. Ou voye achte sèl pou ou. Ban m gade mwen sa. Se de ye wi. M ap ban m gade. Ne. M sou pa t ap ban m. Ban m ba w la. Me pran sa. M ba w tout tan. Li pa gon yon bagay ki mi la men nou ta pase ladan pou nou manje. Baba yo ki mi sèlman. Timoun, timoun ooh! Timoun e bon ti bèt wi. M konn sa. Ou frekan kounya. Granmoun! Granmoun! Woy! Kote w ye la? Men mwen! Ah ah! Rete! Ah! Dat m ap rele w la ah. Mezanmi ti nèg. Gade chita yo nan jaden an. Enben bon konnen nou la. Ah, kote m chita atè a? Enben pran y la non. Ah ah. Pran y la, pran y la. Yo solèy papa. Ah, jaden an bèl wi. Men gon gòl ankò. Wi se men nou la n ap lite ak ti jaden an. Mezanmi, genlè sèl ou kenbe jaden wi. Bon sa pou fè? Si w pa fè jaden sa pou fè? Mezanmi, ou wè kijan peyi a fini tonton. Kounye a pa gen koze plante ankò. Ou pa ka jwenn yon ti kakawo, ou pa ka jwenn bannann, ou pa ka jwenn kenn yanm. Ah John tou met sa sou seminè. John mete sou seminè. Mete, mete, mete. Moun yo pa plante, pa gen anyen ki fèt, grangou ap fin ake moun, e sa k fè vwazen ap imilye nou konsa wi. Wap pale twò bèl. Woy, woy, woy. Ou wè bagay yo. Kounye a se yon kesyon de dechouke tè, fè moun yo pa ka plante, bon ou li ou bon. M toujou wè w kenbe ti bannann ou byen, ou plante, ou bagay. Men se li nou gen, sa pou nou fè. Ake m fè ledikasyon ti nonm sa. Monchè mi yo bay nan lekòl la, men se li drive kounye a. Peyi a vin tèlman tèt anba. Kounye a la se sèl koze trafik ògàn sèlman fè moun pa. Ou tande bagay sa? Trafik ògàn. Mezanmi, bagay sa tèlman pran peyi a pou li. Mwen, lè yo di trafik la, m pa t konprann non. Trafik ògàn granmoun. Sa vle di yo pran moun nan, yo pa ba w kòmsi piki non. Yo pran w tou vivan, epi yo rache kè w, rache ren, epi yo vann byen chè nan peyi etranje. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa. Pa ti malè yo vann li nan peyi etranje a non. Milyadè moun ki gen lajan, ou konprann? Sa fè moun yo vin pa plante. Ou wè sa m di w la? M di w pa mache ta. Ah, w ap byen pale. W ap byen pale la.